Ou menm tou, si ou t ap plede fè rèv, ok, pandan w ap dòmi ke ou toujou ap reve ke w ap fè bagay avèk moun ki deja mouri, enben jodi a m vin avèk yon ti remèd pou fè. Enben, se pa tèlman yon bagay ki konplike, ok. Si ke ou gen dlo lanmè lakay ou, oubyen si ou pa ta gen dlo lanmè, ou kapab achte sèl. E pa sèl fen non, sèl an gren, ok. Epi w ap achte yon grenn digo, w ap pran sèl la, oubyen si ou pa ta gen dlo lanmè wi, men si ou gen dlo lanmè a, w ap lage grenn digo a nan dlo lanmè a, w ap kite l fonn. Apre sa, w ap prije 3 sitwon ladan l, ok. W ap prije 3 sitwon ladan l, se sa m di. Dlo lanmè, digo, sèl, ok, oubyen si ou pa ta jwenn dlo lanmè a, ou ka itilize dlo ou vide sèl an gren ladan. Apre sa, w ap prije 3 sitwon ladan l, mes amours. Pa bliye jan m di nou fè l la, ok, men dlo lanmè a t ap pi bon si nou te ka jwenn li. Nou mete grenn digo a fonn nan dlo lanmè a, apre sa nou prije 3 sitwon ladan l. Li bon anpil pou enfeksyon e li vrèman, li vrèman bon pou si ou ta reve chak swa moun ki deja mouri ap fè bagay avèk ou, ok, mò ap fè bagay ansanm avèk ou. Se video sa m te chwazi pote pou nou jodi an. So, m kwè tout moun konn digo e tout moun konn sitwon, tout moun konn dlo lanmè. But, jan m di nou fè l lan, fè l konsa bebe m yo. Nou konnen ke m renmen nou anpil, m toujou la pou m chèche remèd pou nou, sa k ap bon pou nou, pou nou ka jwenn solisyon, mes amours. So, nou wè ke m gen plizyè jou m pa t fè video pou nou, men se pa fòt mwen, m pa t tèlman santi m byen. Ebyen jodi an, 25 desanm nan, m deside pote ti video sa pou nou. So, piga nou neglije fè l, paske mwen menm depi m bay yon bagay se fè l, ok? Se fè l paske m toujou ap chèche sa ki bon. Mwen menm m p ap chèche sa k pa bon, mes amours. Ebyen, mèsi bokou avèk ou menm ki genyen pou gade video sa, pou kòmante, ki pou like, ki pou abòne. Mèsi bokou. E mwen di w anpil, anpil mèsi, ok? M p ap bliye sa. Donk, n ap rejwenn nan yon lòt videyo ankò paske m genyen, avan ane 2022 a fini, mwen genyen pou mwen vini avèk yon videyo pou nou, kòman pou nou retire tout sa k pa bon anndan lakay nou pandan 2022 sa a prale la pou yo, pou li ale avèk tout sa k anndan kay nou ki pa bon. Nan nou menm osi ki pa bon, ok, pou gade. Lave. Dakò mes amours? Ebyen ret branche timoun mwen yo, m ap vini avèk videyo sa pou nou e m kwè ke n ap kontan anpil paske li vrèman, li vrèman gen bagay ke w pa t konnen ke w pral konnen. Merci beaucoup zanmi m. Mwa!